So, jodi a m vin pale avè nou de sijè kowonaviris lan. So, nou tout konnen ke tout moun ap panike de kowonaviris lan. Kowonaviris lan, kisa l ye, kòman l vini? Bonjour oubyen bonswa CSO family m yo, kòman nou ye? So, si w ap gade m pou premye fwa, m ap di w byenvni sou chanèl la. Non pa m se Choudline, kòman nou, kòm nou konnen l deja, aka CSO family. Si w poko fè sa, abòne epi klike sou ti klòch lan pou lè mwen gen yon nouvèl videyo pou l ka moute sou telefòn ou pou w ka gen chans gade l ankò. E tout sa k te la deja yo, m ap di nou mèsi e kontinye abòne, kontinye sipòte. So, jodi a m vin pale avè nou de sijè kowonaviris lan. So, nou tout konnen ke tout moun ap panike de kowonaviris lan. Kowonaviris lan, kisa l ye, kòman l vini? Li vini tankou s on grip. Li s on viris epi li vini tankou s on grip, kòmsi m te ka di lè w genyen l, lè w kontamine an, ou p ap gen sentom yo la menm. Li ka pran 2 jou jiska yon semèn oubyen 2 semèn pou kòmanse gen sentom nan. But sa pa vle di w pa gen l. So, sentom yo se gòj fè mal, fyèv, gòj fè mal, fyèv, w ap touse, w ap estène, epi tou ou pa ka respire byen. So, e sa ki sentom yo. But pou diferan moun, gen plizyè moun ke li vini diferan pou plizyè moun. So, viris lan, kòman ou ka pran l? Ou ka pran l nan sifas. Kòmsi, lè li sou sifas yo, m te ka di sou yon senk, sou yon senk, epi sou yon pòt, li fè 24 èdtan. Men lè l sou se yon napkin, yon papye, bagay sa yo, li fè apeprè 3 jou sou li. So, si ke ou touche sifas sa, ann di w al lave men w, lè w fin lave men w lan, ou bliye ou touche senk, ou touche fosèt la ankò. Sa vle di, epi ou bliye, w al manyen nen w, w al manyen zye w, w al manyen bouch ou. Sa vle di w ap pran viris la. Epi si yon moun touse, tankou, pou w pa pran viris la, lè yon moun touse sou ou, fò apeprè, fò moun nan 20 feet de ou. Men, si l pi kole avè w, w ap pran l kanmenm. Depi moun nan touse sou ou, w ap pran l. Se sa k fè yo di, fè atansyon, depi w wè yon moun ap touse, pa rete pre l. Kenenpòt moun li te ye, li te mèt se fanmi, zanmi, pa rete pre l. Epi moun ki renmen bay lamen yo, nan moman sa, moun pa ka pran lamen ankò. Sa w ap fè, moun nan ka di w hi. Paske rad la w konnen, ou pral retire l kanmenm. So, moun nan ka di w hi my friend, like, kòman w ye la? Li touche epòl. Lè nou nan lari, fè anpil, anpil, anpil prekosyon pou nou pa manyen vizaj nou. Paske depi nou manyen zye nou, nou nan manyen nen nou, nou manyen bouch nou, nou gentan pran l. So, sa n ap fè, m konnen gen anpil store ki vann tissue, kòmsi sa se yon bwat ladan yo. M toujou gen yo lakay mwen. But yo vann, gen ladan yo ki vann yo pi piti nan yon ti plastik. Nou ka pran sa, kòmsi si nou santi ke kòmsi nou vle manyen vizaj nou, just pran youn nou ka pase l nan vizaj nou. Oubyen lè nou pral ouvri yon pòt, nou ka itilize l tou. So, lave men nou se yon gwo bagay li ye. Nan, m se medical assistant, lave men an, li fè pati de skill nou. Sa vle di mwen aprann sa lekòl, kòman pou nou lave men nou. M ap fè yon videyo, m ap rekòde kòman pou nou lave men nou, epi nou menm nou ka tou aprann sou li. Paske m konnen l poko rive Ayiti, di Bondye mèsi, e pandan ke l poko rive a, kontinye fè anpil prekosyon, paske gen anpil dyaspora k ap sòti, k al pran avyon New York, y al pran avyon Fort Lauderdale, tout kote epi yo antre Ayiti. Sa vle di ou pa konn kiyès k ap antre a viris lan Ayiti. So, fè anpil atansyon, eseye pran prekosyon pa antre an kontak avèk moun ki sòti vwayaje. Paske lè moun nan sòti vwayaje an, li gen dwa gen viris lan epi l pa gen sentom nan la menm. Sa vle di tou nou menm nou ka pran l e nou poko gen sentom nan tou. Epi ou ka wè jous aprè, lè l retounen. Florida oubyen New York oubyen isit, e lè sa l kòmanse malad. Epi ou menm ki pa t konnen w te antre an kontak avè l, ou menm ou pran l tou. So, tout sa yo se yon lòt bagay ankò. M ap repete sa pou nou ankò. Sentom viris lan, se gòj fè mal, li fè w ap touse anpil, ou ka estène, gen moun li bay ti, e pa dyare non, ti vomisman tou piti, epi li ba w fyèv, li fè ou pa ka respire byen. Gòj fè mal, touse, estène, fyèv, epi fè pa ka respire byen. Gen anpil moun li vini diferan pou yo, gen anpil moun tou li vini avèk sentom sa pou yo. Epi depi, yon lòt bagay, depi ou wè ou gen sentom sa yo, sa w ap fè, w ap rele doktè w, w ap di doktè w men kijan w santi w. Epi doktè a, li menm l ap di w ok, pou rete lakay ou pou 14 jou. Pandan l di w rete lakay ou pou 14 jou an, ou menm sa w ap fè, w ap pran medikaman, medikaman pou grip. W ap pran medikaman pou grip pou ka detwi viris lan paske l vini tankou se yon grip. Epi w ap rete lakay ou, ou pa pral dòmi non, ou pa pral fè jounen nan kabann. W ap just fè plis egzèsis. Ou ka ap gade tele la, w ap fè egzèsis. Ou tankou ou ka nan kwizin, ou kanpe, ou lave veso, ou fè tout sa pou fè. Pa aji tankou se yon moun ki malad paske w tande kowonaviris pou di konsa ke o non m byen mal m pral mouri. Non, viris lan pa konsa. Li gen anpil anpil lòt viris ki pi mal pase l. Li se tankou tout lòt viris. Ou just pran l pi vit pase lòt viris yo. Epi tout moun ki gen gran paran, tankou granmoun, eseye pwoteje yo, eseye, tankou nan videyo sa, m ap lave men m, eseye fè yo gade videyo a, pou yo gade kòman pou yo lave men yo byen, epi achte hand sanitizer pou yo. Achte hand sanitizer pou yo, epi eseye ede yo, paske nou konnen anpil nan nou toujou sou kouri, tankou mwen menm, m pa gen tan. Lè m sot travay, se vin fè travay lakay, toujou avèk pitit mwen, m pa gen tan ditou. E si m di nou, dèfwa m la, se pandan mwen nan klinik kote m ap travay lan, m pran tan m byen lave men m, paske m konnen m antre an kontak avèk moun. Epi lè m rive lakay mwen ankò, m lave men m ankò, epi m fini. Kounye a, m pa kache tout di nou chak 30 minit m al lave men m paske m on ti jan frikat. So, tankou bathroom nou, pòt nou, kwizin nou, toujou flite sa avèk Clorox. Clorox lan se yon gwo bagay li ye. Lè w pale de viris sa, depi w di Clorox sèlman li kouri. Clorox se yon gwo bagay li ye pou viris sa lè w ap netwaye l. So toujou pran yon ti twal, flite Clorox ladan, epi netwaye sifas lakay nou. Netwaye sifas lakay nou, epi toujou kòmsi m te ka di fè lè solèy antre anndan lakay nou. Paske lè ou estène anndan lakay ou, oubyen ou touse anndan lakay ou, si pa gen jou pou l sòti, m konnen nan moman sa a li fè fredi. Mwen m ap viv nan peyi fredi, but Ayiti oubyen lòt kote yo, gen Florida, kenenpòt kote n ap gade m nan, sa pral depan de kote w ye an. Li gen dwa pa fè fredi oubyen li gen dwa fè fredi. Just fè yon ti lè antre anndan. Nan moman sa, fè yon ti lè antre anndan pou mikwòb ka sòti. Epi toujou ap siye. Lè m di nou pou nou netwaye pòt lan, tankou kote moun toujou kenbe pou yo ouvri pòt lan, toujou, toujou eseye netwaye sa, paske nou pa konnen kote moun nan sòti, oubyen ou ka wè tou, ou ka konnen moun nan lontan, ou di se zanmi w li ye, but ou pa konn ak kiyès li sòti an kontak. So toujou fè atansyon, netwaye pòt nou, epi moun toujou ap mande pou al itilize bathroom nou. Toujou netwaye bathroom nou avèk kwizin nou. Epi make sure, lè ke n ap lave men nou, lave men nou avèk dlo tyèd. Lave men nou avèk dlo tyèd. Rad ki sou nou, lè nou sòti nan lari, pa kouri just antre anndan chanm avè l. Oubyen, m te ka di si nou gon laundry room, on kote pou nou lave, oubyen kote nou mete rad sal, al kote sa, just tou retire rad la, mete l la epi antre nan chanm nou fè sa n ap fè. Yo di ke li pa manke, li pa atake timoun menm jan ak granmoun. Mwen menm ki gen timoun nan, kè m ap sote, paske m pa fin kwè l vrèman, paske sistèm timoun nan avèk sistèm granmoun nan prèske menm jan yo ye. Yo fèb. Nou menm ki jèn nan, nou gentan si nou anfòm, si nou an bòn sante, nou gen ase pouvwa pou nou konbat viris lan. But timoun yo, m panse ke m pa fin kwè sa, but m panse ke li menm chans pou yo pran l avèk granmoun nan. So, si w gen timoun, fè anpil atansyon, toujou montre timoun nan kòman, li te mèt gen 2 oubyen 3 an, m toujou montre Sky kòman pou l lave men l. Montre yo kòman pou yo lave men yo, oubyen toujou fè l pou yo. Mache avèk hand sanitizer nan valiz nou. Pòt machin nou, toujou lè n ap ouvè pòt machin nou, pou menm si se ou k sot touche l, ou pa, gen moun ki ka manyen pòt machin nou kanmenm. Tankou m ap pran yon egzanp avè nou, yè mwen chita nan machin mwen, m ap tann mari m, epi gon moun ki nan telefòn li tèt atè, li nan telefòn nan, epi ki pòt li vin ouvri pou l antre anndan machin nan? Se pòt pa m, se pòt machin pa m nan, paske l nan telefòn li, li p ap gade sa l ap fè, li panse machin pa m nan se machin pa l. Se lè l wè mwen menm avèk Sky anndan machin nan, li sote, li di, "Oh, I'm sorry, I'm sorry," epi l kouri l al nan machin pa l lan. Sa vle di ou vrèman pa konn kiyès k ap manyen machin ou. So, m ap di nou fè anpil prekosyon, epi rete branche, m pral montre nou kòman pou nou lave men nou, ok? Ret branche. Ok, sa se faucet lan. Nou ka wè m gen papye, kòman yo di sa ankò? Papye sèvyèt la, jan yo di l lan. Epi, sa se savon pou lave men. So, premye sa n ap fè, m pa konn si nou ka wè byen, but m ap fè tout efò m pou nou ka wè byen, ok? So, premye sa n ap fè, n ap ouvè dlo an sou dlo tyèd. Ou ouvè l sou yon tanperati ou ka sipòte, ok? Just pa ouvri l twò cho. M ap fè dlo sa cho avan mwen mete dlo frèt ladan. Dlo sa gou mòd li pran tan pou l cho. Ok, li cho. Kounye a m ap mete dlo frèt, m ap fè l rive sou yon tanperati mwen ka sipòte l. Pandan nou poko lave men nou an, sa m ka sipòte l. Pandan nou poko lave men nou an, nou ka manyen tout sa yo nèt. Paske nou poko lave men nou. Se sa k fè m di nou, senk lakay nou, fòk nou kenbe l pwòp. Toujou siye l avèk Clorox. So, pandan nou poko lave an, nou ka manyen tout sa yo tout kote nèt. But lè w fin lave men w, ou pa kapab. So, sa w fè, ou mouye plam ou, epi ou pran savon. Epi ou lave men w. Lè w ap lave men w, an total, fòk li rive sou 20 segond. So, sa w ap fè, ou lave men w, ou wè de pla men w, w ap fè sa konsa. Nou wè li? Konsa. Nou wè sa? Epi nou fè lòt lan tou. Menm jan. Epi mitan dwèt nou, n ap fè l konsa. Epi sa w ka fè ankò pou w ka konnen lè w rive sou 20 segond lan, ou ka chante Happy Birthday 2 fwa. Ou ka chante Joyeux anniversaire mizik lan 2 fwa. Ou lave mitan sa yo. Lè w fin lave mitan sa yo. Lè m ap fè sa, nou ka wè byen ke pous lan pa jwenn. So nou pral fè pous lan apa. Nou fè lòt la apa. Epi kounye a nou pral sou do men an. Nou lave mitan yo. Nou wè li? Sorry, nou wè zong mwen byen lèd. E paske m ap travay sou yon computer nan travay lan, m pa vle lè m mete zong yo, yo fè m pa ka tape vit. So m just retire yo. So nou lave sa yo konsa. Epi sa, nou pral lave sa yo. Nou lave sa yo konsa. Epi lè w fin ou pral rense. Lè w fin rense men w, m konnen anpil nan nou, nou renmen sekwe men nou konsa. Non, ou pa sekwe men w. Se yon bagay anpil moun fè anpil erè ladan. Ou pa sekwe men w. Si w sekwe men w, jèm nan ap retounen nan men w ankò. Paske dlo ap vole, l ap retounen nan men w ankò. E l ka menm touche kote ke ou apèn lave yo. So, ou pa sekwe men w. Sa w fè, ou mete dwèt ou ap pandye anba. Ou mete yo ap pandye anba. Epi, ou pran yon sèvyèt, Ou suye men w avan. Ou suye men w. Wè, ou suye tout mitan dwèt ou. But fè anpil atansyon pou sèvyèt lan pa touche kote ou pat lave yo. Si w touche, si sèvyèt lan touche kote ou pat lave yo, epi w al touche l nan men w ankò, ou pran mikwòb. So w fin suye men w, ou pran yon lòt sèvyèt. Ou pran yon lòt sèvyèt, ou fèmen fosèt lan. Sak fè mwen fèmen fosèt lan avèk yon lòt sèvyèt, se paske lè sèvyèt lan mouye, w al fèmen l tankou sa w sot seche men w lan, li mouye, w al fèmen l avè l ankò, mikwòb nan fosèt lan ka retounen nan men w, paske sèvyèt lan mouye, li ka pran jèm nan l retounen l nan men w. So w ap pran yon sèvyèt nouvo, epi w fèmen fosèt lan. Lè w fin fèmen fosèt lan, ou ka just jete sa ou pran lòt. Lè w ap sòti, si se nan bathroom ou ye, non, si se nan twalèt ou ye, ou pran yon lòt sèvyèt, ou ouvè pòt twalèt la avè l pou w ka sòti. Lè w fin lave men w, fè anpil, anpil atansyon pou pa manyen fosèt la ankò. Depi w manyen fosèt la ankò, w ap pran mikwòb. Sa vle di depi w fin lave men w, tout sa ke w te manyen apre sa yo, w ap pran mikwòb. Tankou se savon nou te wè mwen itilize an, si nou vle, nou ka mete gan nan men nou, nou pran yon papye ki gen Clorox, epi nou pase l sou li just pou nou ka retire mikwòb ki te nan men nou an, epi n al manyen savon avè l. So nou ka fè sa tou. Apre, nou ka itilize hand sanitizer, but hand sanitizer an li pa menm jan avèk lè w lave men w lan. Lè w lave men w avèk alkòl epi avèk dlo tyèd avèk savon, li plis pwoteje w pase lè ou itilize hand sanitizer a. Anpil, yon lòt bagay ankò, moun k ap mete mas yo, mas yo pa fè anyen pou ou. Mas sa l ye, lè w mete mas lan, se moun ki malad deja ki mete mas. Pou yo ka anpeche pou yo pa bay lòt moun li. But depi w pa gen maladi an, mas lan pa fè anyen pou ou. Paske lè w mete mas lan, li gen de twou sou kote l. Lè moun nan touse, si l touse nan vizaj ou, lè a sèlman ap antre nan de twou sou kote l yo, epi w ap respire l kanmenm, w ap pran l. Sa vle di yon sèl mas ki ka pwoteje w, se doktè yo sèlman ki gen, li bouche tout sa konsa. Li pa gen de twou sou kote yo. Li blan, li bouche tout sa konsa. E li tèlman chè, m pa kwè, li chè anpil. Mwen m pa ka peye l. So, mas lan, li pa fè anyen pou ou. So, tout sa pou fè, lave men w, rete pwòp, epi pwoteje tèt ou, toujou fè ti egzèsis ou, si w malad, pran ti te, epi tout bagay ap oke, oke. So, sa n ap fè pou mwen, menm si nou fache a yon moun, menm si nou, ki nenpòt moun li ye an, depi se fanmi, zanmi, fè mesaj sa rive sou li, oke? Fè mesaj sa rive sou li, epi m ap toujou kenbe nou update, like, m ap toujou fè nou konnen lè gon lòt bagay de korona ki vini, m ap toujou, si gon lòt bagay mwen pa fè nan videyo sa, mwen reyalize ke m pa t di nou sa, m ap fè yon lòt, epi m ap fè nou konnen plis. Sa m fè pou tèt mwen an, tankou nou se manm, nou fè pati de fanmi an kounye a, CSO Family. Sa m fè pou tèt mwen an, pitit mwen an, mari m, m ap eseye pataje l avè nou. So, sur ce, m ap di nou mèsi anpil paske nou te gade. E m ap di nou kontinye abòne, kontinye like, epi pataje videyo sa paske li enpòtan anpil. L ap ede nou nan kenenpòt fason, epi l ap ede yon lòt tou. L ap ede, li ka ede vwazen w, li ka ede fanmi w, li ka ede zanmi w. So pataje l, epi ban m yon like, epi share, epi abòne. Mèsi, mes loulous. Bye. Mèsi. Bye.